kisa w vle m pale la a? Kòman? Se kisa w vle m pale? Èske w ka konfime oubyen enfime pou nou, ou pwofèt an menm tan e masisi an menm tan tou? Apwo videyo, Pwofèt Berger, ou resevwa nou? Wi, m resevwa nou trè byen. Aprè yon videyo ke nou te fin jwenn sou rezo sosyo kote nou te wè w avèk Mendel, Mendel tout moun konnen ki se yon masisi patante. Gen yon pakèt moun ki di ou menm tou ou nan konivans avèk Mendel ou se masisi tou, donk ki repons ou aswè a? Mendel se yon bèl fanm. Pwofèt Bèje se yon bo gason. Ok. Tout moun konn sa Mendel se yon bèl fanm. Se yon bèl fanm antanke Mendel ki renmen Pwofèt Bèje sa pa yon lòt pwoblèm. Mendel se yon bèl fanm byen kanpe. Ok. Bèje se yon gason byen kanpe. Si ke m nan otèl mwen te ye, mwen dòmi a Mendel, mwen leve avè l, sa pa yon pwoblèm. Paske Mendel se yon fanm. Li se yon gason, yon bo gason. Oh ok. Èske wi ou non ou konfime ke w avèk Mendel? Si w dòmi ak Jerry yo nan otèl, ou fè tout nwit la dèyè, kisa k pral di? Non, sa ka rive ou dòmi avèk yon moun, ou leve avè l, epi ou pa oblije avè l, ou pa nan kenn relasyon. Men nou mande w wi ou non, èske ou gen relasyon avè l? Si m dòmi ak yon moun, nou fè tout nwit la, se yon fi yon gason. A di depi fi a gason kote se gazolin, alimèt a gazolin. Pa fòseman. Ou pa konnen. Ou pa oblije dòmi avèk yon moun men, alò, Berger, pou nan relasyon avèk li, ok? Nou gen dwa an misyon, epi pou yon rezon ou pou yon lòt, nou dòmi nan menm chanm. San pou otan nou pa nan kenn aktivite. Non, menm si zanmitay la pa rive lwen konsa. Wi, bon. Dakò. Wi, nan ka pa w la, nou bezwen yon repons presi nan men w. Èske ou se mennaj Mendel? Premyèman, Mendel renmen Bèje, dezyèmman, Bèje renmen Mendel, nou nan menm kabann, nou kouche, nou fè tout nwit lan, sa yo pral konnen kounya sa k te fèt. M pa ka di w mwen menm, Pwofèt Bèje pa ka di w. Mendel se yon bèl fanm byen kanpe, bèl pwenti bounda, bèl bagay. Pwofèt Bèje se yon bo gason, bèl estomak. Nou dòmi, nou leve nan demen maten. Sa yo pral konnen. Mendel w ap pale a, fò tout moun konnen kiyès ki Mendel la, se yon gason. Nou mache ansanm. Ok. Wi, se yon gason. Mendel se yon fanm. Ok. Bèje se yon gason. Kiyès ki mari lòt la? Tande byen, Mendel se yon fanm, Bèje se yon gason. Se ou ki pral konnen. Donk se ou menm ki mari a? M pap janm di w ni mari ni fanm. Mendel se yon bèl fanm, Pwofèt Bèje se yon bo gason. Nou dòmi ansanm nan menm kabann, nan otèl. Men ekout, Men pwofèt Bèje, ou rele tèt ou pwofèt, ok, m pa konnen, de jou an jou, se kòmsi moun yo gen enpresyon ou son moun ki ale, kòmsi ou son moun ki twouble. Sa k pase? Nan Labib, Jezi Kris pral lè fèt pami vòlè madivin. Pa bliye David ki te yon wa, li te gen pitit li te fè kadejak sou yon lòt. Epi, nan pami fanmi Mari yo, te gen madivin madivin ladan l. Jezi te dakò fèt la. Lè Sodòm e Gomò te kraze, se pa paske te gen madivin, se paske te gen rayiman, te gen sa ki rele lespri de anbisyon, egoyis. Depi gen kote gen espri egoyis, anbisyon, gen malè k ap tonbe la. Mendel pa gen okenn espri de egoyis li menm, li se yon sèl montre tout moun li se yon masisi, li travay li ede lòt moun, pwofèt Bèje la pou l beni pou l travay lòt moun, Mendel se yon masisi se yon fanm, pwofèt Bèje se yon gason, Mendel mande pwofèt Bèje vin pale avèk li, jou sa nou dòmi nou leve, sa pral konnen sa k te fèt nan otèl la. Ok men eske yo marye pwofèt epi masisi an menm tan eske Eske la bib eske Non, la Bib klè sou sa, la Bib klè sou sa, li di ki moun kap fanm ak fanm, gason ak gason, se contre nature. Wi. Anvan te ekri 10 kòmandman, te gen kouzen kouzin ki te konn kouche avèk lòt. Gen menm pitit konn pran manman, pitit pran manman, papa, pitit pran pitit, manman pran pitit, manman pran, pitit pran manman. Apre 10 kòmandman, Jezi di m pa dakò kouzen ak kouzin ap kouche ankò, neve a nyès ap kouche, ni pitit a manman ap kouche ankò. M vle ke pou nou respekte bagay yo byen, pa gen anbisyon, pa gen lòt. Ok. Lè Sodòm e Gomò ta pral kraze, se pa paske te gen masisi. Lè l ta pral kraze, li te gen respè pou Abraram, li di Abraram, konsa nou pral kraze zòn sa a. Abraram te di mèt la, si te jwenn 5, 6, 7 moun, oswa 25 moun inosan, èske w ap kraze l? Li di m p ap kraze l. Men nòmalman, li di m tande k ap pale yon pil bagay sou Sodòm e Gomò. Sa vle di ke se pa pou te masisi, madivin, Jezi te al kraze Sodòm e Gomò. Se paske te gen sa k rele anbisyon, jalouzi ki fè Sodòm yo te kraze. Pwofèt Bèje ap mache ak moun ki pa gen jalouzi, egoyis, l ap mache avèk moun k ap ede moun. Sa ka rive mennaj se yon bèl fanm, li dakò pou l dòmi avèk pwofèt Bèje nan yon otèl. Nou dòmi sou menm kabann. Men se premye eksperyans ou? Gras, yo pral gade sa k te fèt, èske Bèje te kouche a Mendel, se pa t kouche. Men nòmalman Bèje kouche sou menm kabann nan men. Se premye eksperyans ou pwofèt Bèje? Mwen menm? Èske yon lòt ta dakò pou m dòmi avè w? Se yon kesyon m poze w wi sitwayen. Èske se premye eksperyans ou? Èske se premye mennaj ou, Mendel? Èske w ta renmen yon lè m dòmi avè w m ka bay konsa mwen menm? Radio Mega. M pa tande sa l di a. L anvi dòmi avè m men mwen mande l èske se èske Mendel se premye mennaj ou? Èske yon lè w ap fin dòmi avè m epi pou m bay esplikasyon sa a? Non, non, la se pa la kesyon, pwofèt Bèje. Jean Ismaël Valestin mande w èske se premye eksperyans ou ak yon gason? M ta renmen Ismaël fon dòmi avèm mwen menm. Non Ismaël pa ka dòmi avèw. Ismaël cheri m ta renmen pou dòmi avèm pou m ka bay repons lan m pa ka pa dòmi avèw m pa bay repons fòm dòmi avèw yon jou swa pou m bay repons lan mwen menm. Enben ok Bèje. Men men banm mande pwofèt Bèje, pwofèt Bèje wap kontinye fè menm aktivite ou te konn fè yo, jèn, fè gerizon pou moun? M se yon pwofèt vokasyon. Yo chwazi m se yon mesaje de Dye. Ou M pa la pou m rayi, m la pou m geri, m la pou m fè byen, m la pou m fè tout bon bagay yo. Ou toujou ap travay pou pouvwa a? Bondye t banm pouvwa pou m fè tout travay. Tout sa Bondye banm Non, m mande w, m mande w si w toujou ap fè priyè pou prezidan Jovenel Moïse fè 5 an. Jovenel Moïse ap fè 5 an, li fè 5 an ankò. L ap fè l, l ap refè l. Epi Michel 2022. Michel Martelly ap refè 2022. Kòman relasyon pwofèt Berger avèk fanmi li, piske jodi a tout moun ou di l, se pa yon sekrè, ou gon lòt fanm ki se Mendel, kòman relasyon ye avèk fanmiy ou, epi ti pitit manman l te rele nan boukante lapawòl la, èske w asime responsablite w? Si l ap dakò pou l al kot Mendel pou l okipe l, pa gen pwoblèm. Si manman Natacha avèk pitit la pral kot Mendel pou l okipe l, pa gen pwoblèm. Paske Mendel ap apiye pwofèt Bèje. L ap ba Bèje tout sa l gen bezwen. La manman an pral a pitit la pou fè Mendel okipe l. Bèje p ap travay. Men Jovenel Moïse ap fè 5 an, Michel Martelly 2022. Pwen ba. Mèsi pwofèt. Mèsi pa Bèje. Pwofèt Bèje.